Jodi a la, pandan Okap an valè sou plas ansanm avèk elèv nevyèm ane yo, akonpanye ansanm avèk Horizon Mega Prod, nou rankontre yon jenòm ki pral blage m nan 45 segond. Alò, n ap fè pa avèk li menm. Wap ay tande koze! Anfòm? Kòman tout aktivite peyi? Tout bagay anfòm. Moun isit ou ye? M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Wi, wi. Mwen pa kwè sa non. Sa k fè sa? Paske mwen pa kwè yon bèl moun tankou ou ka moun isit la non. Alòs ki gen isi mesye? Ok. Men, silvouplè, ou ka ban mwen aksè silvouplè? Paske mwen bezwen enfòmasyon. Èske ou ka ban li silvouplè? Aksè pou ki? Paske mwen te bezwen enfòmasyon, jis pou te ka ban m pwen daksè ke w. Ki enfòmasyon li ye? Mwen jis vle antre nan vi w. Kòman m ka fè sa? Ou poko prè pou sa. Mwen poko prè pou sa? E paske ou gentan madanm mwen ye. Oh! Bon isit m pè nèg. E vre? Wi. Sa k fè w di sa? Paske ou gentan madanm mwen. Anmwey! Anmwey! Di m ki prèv pou m ba w pou m demontre w gentan madanm mwen. Prèv? Yes. M pa bezwen prèv non. Bon, m gentan konnen se pa verite w ap pale. Se pa verite? Byen gade m pou wè. M di w gentan madanm mwen. Paske mwen pa vini la pou m ni koutize w, ni bòbòy pa w. Sa m deja konnen w deja madanm mwen. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa? E vre? Yes. Ebyen, w ap pwouve moun yo sa lòt semèn. Non, kounya la, kounya m ap tou pwouve w sa. Non, non, non. Pwouve moun yo lòt semèn ke w te fè, di konsa ke w ap genyen madanm. E w di w ke w genyen l. Pwouve moun yo lòt semèn ke w ansanm avè m. Non, mwen m gentan ansanm avè w la, di m ap tou pwouve w sa kounya la. Non. Ba, pwomèt yo lòt semèn w ap ansanm avè m. Paske si m renmen ansanm avè w kanmenm, n ap toujou ansanm. Kounya la m gentan ansanm avè w, m ap tou pwouve sa kounya la cheri. Se vre? M pa wè sa pa yon pwoblèm non. Paske ou gentan ansanm avè m. M pa twouve w galan pou sa. Men se pa galan ki konte non, se lanmou ke m gen nan kè m nan pou ou ki konte. Ok, lanmou nan. Wè, gade, galan se jis yon pawòl. Ok, mèsi. Men lanmou m gen pou ou se yon lòt bagay. Ou pa rive sou mwen, dakò, mèsi. Nou te kontan ansanm avèk ou.